Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye, kòman aktivite nou ye, kòman sa ye pou nou? Mwen panse avèk Jezi ke tout bagay anfòm pou nou. Tout bagay ankò an plèn sante pou nou. Nou beni non Bondye, nou gloriye non Bondye, nou bay Bondye glwa pou sa. Kòman nou ye? Kòman sa ye? Kòman aktivite sa ye pou nou? Jodi a nou vini avèk yon konsèy pou ou. Konsèy ke n pote pou ou an se enpòtans yon metye nan lavi ou. Pou nou antre nan vèsè lan pou ou, nou pwale avèk an grenn vèsè sa ki di konsa ke, pwofite letan. Toutotan ke ou jèn, pwofite jenès ou. Men atansyon, Bondye gen pou l poze w kesyon. Kisa ke nou menm n ap vin di w? Toutotan ke ou jèn, toutotan ke ou jwenn opòtinite pou kenbe yon metye nan men w, kenbe l nan men w. Paske pi devan, lavi a gen pou l poze w kesyon. Ok mezanmi. Avan tou n ap mande w abòne avèk chanèl lan, like videyo nou yo, Kòmante videyo nou, kite yon ti kòmantè pou nou, pou n ka santi ke travay n ap fè an li vrèman enpòtan. Ok, ann ale timoun. Men kisa ke nou vin pote pou ou nan videyo sa jodi an. Enpòtans yon metye genyen nan lavi w. Ban m di nou mezanmi. Moman ke ou santi ke ou jèn, ou kapab kenbe yon metye nan men w. Ou kapab kenbe yon choz nan men w. Ou kapab kenbe yon pwofesyon nan men w. Pandansetan ke ou kenbe pwofesyon sa nan men w, ou kenbe metye sa nan men w, metye sa li menm se li menm ki pral ede w viv demen si Dye ve. Metye sa se li menm ki pral ede w, ki pral fè w konprann sans ke lavi an genyen. Paske ban m di nou, lavi a prepare yon kalòt pou chak moun ki pa t gen yon avni, ki pa gen yon avni pou demen. Konprann? Imedyatman ke ou pa gen avni, ou pa gen yon preparasyon pou demen, lavi an prepare yon kalòt pou ou. Lè m di w lavi an prepare yon kalòt pou ou an, lavi an prepare yon kou pou ou. Lè lavi sa prepare kou sa pou ou an, lè l pral ba w kou sa, si ou menm ou pa gen yon pwofesyon nan men w, ou pa gen yon metye nan men w, W ap chire, w ap pran kou. Ann ale mezanmi. Pa egzanp, ban m di nou, si pa egzanp pandansetan ke ou t ap viv, pandansetan ke ou sou tè sa, ou poko ankò mouri. Pa egzanp, ou ta mete yon ti seramik nan tèt lan. Ou ta mete yon ti plonbri ladan l, pa egzanp. Ou ta mete yon aprann kondwi ladan l. Wè? Wè? Ou ta aprann manivre yon volan. Imedyatman ke ou ta gen metye sa yo nan men w, m pa di fòseman se sa pou genyen. Ou kapab chwazi sa w vle, mwen menm mwen chwazi sa yo pa egzanp. Imedyatman ke ou genyen yo nan men w kòm yon zouti pou ede w avèk lavi an, lè lavi an li menm li prepare pou l ta ba w yon souflèt, ou menm ou kapab reponn lavi an avèk metye sa ke w gen nan men w lan, avèk pwofesyon sa ke w gen nan men w lan. Konprann? Pafwa, si se nan kouti lan ke ou ka ale, ou lage w nan kouti lan, ou lage w nan kouti lan, imedyatman ke ou lage w nan kouti lan, ou lage w nan seramik, ou lage w nan aprann kondwi, ou lage w nan kosmetoloji an, lè lavi an li menm li chwazi pou l bwase bil ou, lè lavi a chwazi li menm pou l antre nan ou menm, li p ap jwenn sa, li p ap jwenn ou, paske ou gen yon preparasyon ki fèt. Ann ale mezanmi. M p ap di sa pou jèn yo sèlman. Ou menm ki nan yon laj. Pa di sa vle di ke nan laj ke m ye a, pandansetan ke mwen rive nan laj sa, mwen pa rive nan laj pou m aprann ankò. Non, sa pa ladann. Paske konesans li pa mezire. Piske konesans lan li menm li pa mezire, konesans lan li menm li pa gen yon laj. A nenpòt nivo ke w ye an, nenpòt tout otan ke ou ankò vivan, tout otan ke souf de vi an li menm l ap moute, desann sou ou menm, ou genyen opòtinite pou kapab kenbe yon bagay nan men w. Ou genyen opòtinite pou kapab kenbe yon pwofesyon nan men w. Ban m di nou mezanmi, pa di pandansetan ke mwen nan yon peyi ki raz ou ankò mwen Ayiti, mwen pa kapab aprann yon pwofesyon. Gen pafwa moun nan met mit sa nan tèt li, se Ayiti mwen ye, mwen pa kapab aprann yon pwofesyon paske lè m fin aprann sa ke mwen genyen nan men m lan, mwen p ap jwenn opòtinite, mwen p ap jwenn kote pou m al travay sou li. Ban m di nou byen mezanmi, lè w aprann yon bagay, ou pa aprann yon bagay pou yon peyi. Men w aprann li pou kote ke ou rive, kote ke ou bare an, pou kapab defann tèt ou. Èske n ap konprann sa m ap di nou an? Well, ou kenbe l nan men w pou kapab defann tèt ou, lè lavi an li parèt ak souflèt pou l souflete w, ou menm ou pral reponn lavi an avèk seramik sa ke m genyen an, avèk chofè ke mwen ye pou le moman an, avèk plonbri sa ke mwen gen nan men m lan, avèk kouti sa ke mwen gen nan men m lan. Avèk kosmetoloji sa ke mwen gen nan men m lan, mwen pral reponn lavi an. Paske, ban m di nou mezanmi, ou ka fè tout tan w chita, se toutotan ke ou pa gen anyen nan men w ditou ditou. Men imedyatman ke ou genyen yon pwofesyon nan men w, ou p ap, m ka di, m p ap di w ap travay sou li ale nèt, men w pa ka pase tout tan w san w pa jwenn yon bagay pou fè kanmenm. Well, paske ban m di nou, ban m di nou mezanmi, gen pafwa nou mete mit sa nan tèt nou, mwen twò gran, mwen nan nivo m rive an, mwen pa kapab nan aprann ankò, mwen pa kapab mete konesans nan tèt mwen ankò. Non pa ditou, pa di sa mezanmi, ann pa fè l konsa. Nenpòt laj, nenpòt nivo ke w ye an, nenpòt kote w ye an, ou kapab mete konesans lan nan tèt ou. Konesans lan li pa mezire. Ou pa gen laj pou yon konesans. Ann ale mezanmi. Ann pa mete move mit nan tèt nou. Ann pa panse avèk move bagay nan tèt nou. Sèl sa ke mwen menm mwen gen pou m di nou. Ann mete yon pwofesyon lakay nou. Ann mete yon pwofesyon lakay nou. Sa ke ou kapab kenbe nan men w lan, ann kenbe l. Metye sa ke ou kapab kenbe kòm zam nan men w lan, kenbe l. Se li menm ki pral itil ou demen. Se li menm k ap kapab ede w demen. Lè moman yo parèt difisil lan, se avè l ke ou menm ou pral moute. Se li menm ki pral ke ou pral konprann tout sa ke ou t ap aprann nan, enpòtans ke l te genyen. Men se tout otan ke ou te kenbe yon pwofesyon nan men w. Bon m di nou mezanmi, m di nou sa deja m ap redi l pou nou ankò. Lè w aprann yon pwofesyon ou pa aprann li pou yon sèl kote. Ou aprann li pou lè w rive nan move moman kote sa parèt on ti jan difisil pou ou, kote ke ou menm ou santi ke ou koke, ou santi ke ou kole, la ke ou menm ke sa w gen pou fè, ou gen pou rale pwofesyon sa ke ou t al aprann nan pou w mete l anfas ou, epi pou w pral panse avèk lavi an, pou w pral di lavi an ou p ap kapab souflete m jan pou w ta souflete m. Men se toutotan ke ou dakò pou w kenbe yon bagay nan men w kòm zam. Ou kenbe yon bagay nan men w kòm yon zouti ki pou ede w avèk lavi an. Jèn fi, jèn gason, nenpòt moun ou te ye an, nenpòt nivo ke w te ye an. Pafwa w ka fini lekòl, ou pa jwenn opòtinite pou w ale nan inivèsite. Oubyen pafwa tou ou kapab fè yon ane inivèsite ou pa jwenn opòtinite pou kontinye. Ban m di nou mezanmi, pandan se tan ke ou jwenn ou pa jwenn opòtinite pou kontinye avèk inivèsite an, ou wè si w kapab jwenn opòtinite pou w kapab kenbe yon pwofesyon nan men w. Ou wè si w te kapab jwenn opòtinite pou w te kapab kenbe yon metye nan men w. Menm ke l pa gwo, nenpòt jan ke l ye a, a nivo ke l ye a, l ap kapab itil ou demen. Ann pa rete ap viv sou kont moun sèlman. Pa pandan se tan ke ou genyen swa, m te ka di, swa manman w oubyen papa w, oubyen yon fanmi w, oubyen yon tonton w, yon kouzin ou ki nan yon nivo ke ou pral mete ou menm ke w ap kapab viv sou kont li. Ban m di w byen. L ap kapab ba ou se tout otan ke li kapab, se tout otan ke l jwenn opòtinite pou l ba ou ke l ap ba ou, men tout otan ke l pa jwenn opòtinite pou l ba ou ankò l p ap ba ou. Èske n konprann sa m di an? Moun nan la pou l ba ou, se tout otan ke li kapab, se tout otan ke li jwenn opòtinite an. Ban m di nou mezanmi, Mwen di nou sa, tout frè m avèk sè m yo, avèk moun k ap tande m, ki pral tande m yo, an nou wè kòman ke nou kapab mete yon pwofesyon nan men nou pou lavi an pa souflete nou twò fò, pou lavi an pa maltrete nou twòp, pou lavi an li menm, pou l pa pilonnen nou, pou l pa danse sou nou, pou l pa mache sou nou. Pou lavi a pa danse sou ou, pou lavi a pa mache sou ou, se lè ke ou chwazi pou genyen yon pwofesyon nan men ou, pou genyen yon zouti nan men ou, pou kapab koresponn avèk lavi a. Paske ban m di nou, lavi a gen pou l souflete w. Lavi a gen yon seri de souflèt pou l ba ou. Lè l fin pran pou l souflete w, lè l fin kòmanse ba w souflèt sa yo, si ou menm ou pa gen anyen nan men w, m ap di w, nad marinad, ou p ap janm kapab fè fas kare ansanm avèk li. Bondye beni nou. Ke gras Bondye kouvri nou. M swete ke nou kapab pran konsèy sa yo. Nou kapab mete yo an pratik. Nou kapab mete yo an pratik epi pi devan n ap kapab wè ki enpòtans ke yo genyen nan lavi nou. Nou kapab wè ki efè ke yo kapab fè nan lavi nou. Lè lavi an souflete nou, y ap reponn pou nou. Lè lavi an di l bout pou ou, y ap reponn pou nou. Ann pa neglije. Ann pa rete ap viv sou kont moun sèlman. Ann wè si nou kapab kenbe yon pwofesyon. Ann wè si nou kapab kenbe yon zam nan men nou. Epi, n ap wè kòman sa prale. Nou te deja di w sa deja zanmi m. Al gade videyo a. Pataje l avèk fanmi w yo. Pataje l avèk zanmi w yo. Pataje l avèk konpatriyòt ou yo. Epi mete yo an pratik. Wè si w kapab kenbe yon zouti nan men w kòm zam. Lè lavi an chwazi pou l jete w, ou menm w ap kapab jwenn yon kote pou w kapab reponn ansanm avèk li. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras. Ke Bondye anvlope nou avèk dimansyon l. Ke Bondye rann nou yon fason ki envizib, ke mechan pa kapab wè nou. Se te zanmi nou, se te frè nou ki te ansanm avèk nou, Jean Renaud Mondésir. Nou la, nou pou yon o pwochen videyo ke nou gen pou n lage pou ou nan yon ti tan ki pa two long. Babay, babay, babay.